pran li, depi sinyal yo genyen an, depi nèg ap konfwonte, gen bagay li pa fè. Entonces, retírate de acá. Retírate de acá. Si no, Ale, al nan liy nan. Depi yo di w ale, pa al. Ale, monchè, al nan liy, monchè. E pa revandikasyon sa k ap itil nou anyen, mesye. Lè m ap vin la, mwen sot rele, mwen pale ansanm avè l. Motivasyon an pou mwen. Mwen ka pran telefòn mwen fire konsa, se konsa, pa vin Ou konn li? Ah, enben se sa, non. Hein? Oh. Ou konn li? Pa di m si m konn li. Non, men ou pa byen poze m kesyon ankò, monchè. Paske simityè. Ann egare, n ap fè yon revandikasyon tankou yon pakèt egare. Tout moun se yon telefòn a la men, a la men bagay. Epi gade. Nèg la e ede l ap ede l. Kote misye? Nèg tèt kale a. Yo. Ya, sa se sitiyasyon ayisyen yo ki vini devan anbasad la la, ki bezwen retounen nan peyi yo. Men yo vin la, jwenn pil chèf ki gen la, yo enpeche yo antre nan anbasad la la, yo oblije. E apre vyolans yo t ap fè la, chèf oblije fè yo mete yo nan liy la, pou wè kisa k ka fèt pou yo, men jiskaprezan, anyen poko ka tonbe la. Se pou sa li nou fò vre. Se lè yo chèche fòs vin pou nou la, nou fò vre. Aprè prezans fòs de lòd la la. Pou moun k ap mande ki kote sa yo, sa se nan zòn Providencia. E devan anbasad ayisyèn nan nou ye la. Ok, no puedo estar abajo. No, no puede estar abajo. Si soy prensa. ¿Ah? Si soy de la prensa. Sí, pues eso ya corresponde a una infracción si tú estás abajo. Hola, buenas, tu carnet, por favor. ¿Qué la identidad? ¿De qué canal eres tú? ¿Ah? ¿De qué canal eres tú? Radio Alien Siente. ¿De Haití? Sí, estoy de la prensa. Ya. Yo no te voy a dejar que, o sea, obviamente tú puedes grabar, no hay problema. Ya. Pero esto es vía pública, es para vehículos. Ah, ya. No es para peatones, ¿ya? Vale, no hay problema. Ya, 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 no sé, pero no hagas. Ya, vale. Yo rele chèf. Non, depi samdi. Depi lè nou tout la avan depi a, yo menm ki sa, wi. Mwen menm la vandredi, m te la lendi, m la vandredi. refize. Nou vin nan liy nan, pa gen moun ki vin mande m sa m ap fè nan liy nan la. Ou pa gen enfòmasyon sa pou yo voye kote si sa fèt la? Ou pa gen enfòmasyon sa? M pa gen. Pou sa se Johnny, se yon òganizasyon k ap fè l. Enskripsyon sa. Men Enben, ou an dirèk, wi, w ap tou di yo. Non, m te tande l tou, m pa ka lage l an dirèk, Almano, paske se pa mwen k ap bay li. M kwè se sou Tezen pou ale w ap jwenn enfòmasyon sa. Non, m pa gen. E pa isi a, isi a pa responsab li. M pa gen. Tcheke nèt mwen, Tezen. Dakò? Pa gen danje. Ok. Kisa fè sa fè la? E jounalis nèg la ye frè m. Non men li pap mande polisye yo pou sa fè sa fè. Imajine w. Si mega notisye a vin la ou pap mande pou sa lap fè sa lap fè a. Men paske m se ayisyen parèy ou. M pa dakò sa w di a, m pa dakò sa w di a, m pa dakò sa w di a. Si ou pa Depi w mete sou mwen, m ap frape l ankò. M pa gen pwoblèm pou sa, e jounalis ou ye. Men, èske w wè nou gen reprezantan tou? Gen de bagay k ap pase la. Men, non, men reprezantan pa w la. Men, m pa gen. Ou enpeche mesaj la pase. Non, se pa premye fwa non. Se pa premye fwa non. Ou enpeche mesaj la pase la. Pa fè sa monchè. Bon, m konn ap tande, kòman rele, kòman m pa konnen non radyo isi a, kòman l ye, paske m konn ap tande l. Enben bon, lè gen telefòn non. Non, se gen bagay ou dwe di ki pou an favè nou pou nou tande sa k ap pase. Ok, men sa m di w, men, èske nèg k ap filme a, se li menm ki fè analiz nan radyo a? Nèg la, li vin pran, li vin pran, li vin pran, Èske w anvi pale? Ou anvi pale? Sa k fè m pa ka tande nèg yo ki deklarasyon yo bay non. Kisa k fè m pa ka bay? Non, m mande kisa k fè m pa ka bay. Tande, tande, kisa k fè m pa ka bay? Non, talè, talè. Ok, men, ok, men. Ok, kisa k fè m pa ka fè? Kisa k fè m pa ka fè? Bon, mwen menm, m mèt tèt mwen. M ka di w pa filme. Wè sa m di w, fon ti poze, fon ti poze. Lè yo bezwen, y ap di w pou w filme. Ou mèt klatche. Ou tande baz, ou mèt poze w. Nèg yo, lè yo vin filme, lè ale. Nou dwe tande yon revandikasyon. E fò m tande vwa youn nan nou. Revandikasyon an. Se nou menm wi, se nou menm wi ki pou fè l. Se sa nèg yo pa konprann. Mwen menm m pa la pou m fè anyen pou nou mesye. Li ka pote vwa w ale. Kote vwa w pa ka rive. Li pote bay nèg yo, li pote bay nèg yo, nèg yo pa fè anyen, pa byen. Ann fè analiz la, analiz la pa pou dechifre sa k pase yo. Ok, men li menm èske M pa janm tande anyen non. Fè nèg yo pa fè yo vin fè. Non, tande sa m di la. Li fè travay pa l kounye a. M pa tande dechifre sa nèg yo dechifre yo menm. Tande, zanmi m, tande. M pa la pou m fè okenn swivi pou ou menm. E pa ou menm m di. Ou di m ou filme, ou pot ale moun k ap fè deba pou fè deba. Men lè l fè deba, m pa janm tande ki deba k fèt. Èske l fè l? Èske l fè l li menm? Non. Enben, Nèg yo pa fè si l pa fè l, èske m ka al fè l fè l? Mwen menm m pa janm dakò nèg yo vin filme. Èske gon jounal. Jackson, kòman w konprann bagay la la, pase si pèp la vin la, l ap fè yon revandikasyon, ou menm antanke jounalis ou vin la pou fè l revandikasyon pa l la pase, nèg yo kont sa. Tankou Jean Marc fè la, epi nou kòmanse pale. Bon, e si gwo a bous k ap fè yo la? De moun, twa moun k ap pale, de moun, twa moun k ap pale, pou fini ou filme piblik la. Poukisa ou pa fè l konsa? Nèg ki pale telefòn. Non, monchè. Bon bagay, Jacques, bon bagay. Jounalis la e konsa l fèt, monchè, ou dwe pale tou. Se pa konsa ou rete bloup bloup vin filme, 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 filme. Ankò a yo di m anvè yo a. Se fòk ou filme nou mesye. Kounye a mwen m lakay m ap gade sa, m ap gade sa misye fè a. Sa m konprann nan li? Sa m konprann? Nèg la fèmen twòp li epi l ap filme moun. Ou pa di anyen. Yon jounalis se pa esplike w ap esplike. Ah konprann. Nèg yo. Wi, e vre.